Bertho, mwen an Frans. Info Bertho. Mwen an Frans. Mwen ap pale avèk ou Info Bertho. Chak jou m ap di pitit mwen yo, m ta renmen pale avè w, tèlman se yon moun mwen renmen. Mwen renmen sa w ap di. Mwen renmen bèl bagay w ap di, bèl mesaj w ap di. Bertho, m mande w yon sèl bagay mesye Bertho. Tanpri fè tout posiblite pou w lage arab pou mwen. Mwen pa konnen arab. Men jan m wè arab ap devlope, jan m wè arab ap pale, jan m wè l ap defann peyi a, sè ke m vin renmen mesye a tèlman. Ebyen depi yo arete arab, mwen wè tout videyo yo pran nan yon bato, m malad. M gen 75 an, mwen malad. Dakò? Mesye Bertho, w ap fè yon bagay pou madam Leveille Johannes. Silteplè, fè tout posibilite nou pou nou lage. Menm si nou bezwen ti lajan, nou mèt voye mande m, m ap ba nou. Nou bezwen yon lajan, n ap voye, m pa ka voye gwo, m ap voye sa paske m alaretrèt. Pou nou lage Arab pou mwen. Voye yon kondisyon pou mwen pou m voye lajan ba nou. Pou nou pran yon avoka pou nou lage Arab pou mwen. Piske Arab ap fè yon bagay, se pa li pa fè mechanste, se pou peyi a l ap fè l. Mesye Bertho. Ou konn sa k fè arete Arab? Ou konn ki rezon k fè arete Arab? M konn ki rezon. Ki rezon? Se mesye blanch la fè arete l. Ki rezon k fè arete l? M bliye non misye a. Ki rezon k fè arete Arab? Wi, paske l ap bay yon seri de pawòl, l ap defann peyi a. Kote li t ap distribiye manchèt. Wi, pou manchèt, wi, sa li di mwen. Byen, e pou di konpati a manchèt. Ah. Te libre avèk. Eben, manchèt la pa te bon, m pa te renmen manchèt la non. Piske m pa renmen lè y ap koupe tèt moun yo. Non men, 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 se, se. M pa renmen. Ou pa renmen manchèt? Non, m pa renmen manchèt la. Pi, e chèche yon lòt, piske mwen menm lè m wè y ap koupe tèt moun nan manchèt, m malad, mwen mò. M ta prefere yo pran yon lòt branch, men pa manchèt la. Tiye yon moun. Men èske w panse se pou manchèt la sa k fè yo arete? Non, e kouman misye a rele ankò, misye wouj la, kouman, m pa sonje non misye a non, mesye Bertho. E, non, se pa li menm. M tande, se, m pa sonje non l, paske bagay sa yo, lè w ap pale, ou pa ka di sa w pa konnen. M bliye non l. Pa, e pa, da, Kelòs, Dalòs, mesye wouj la. Boulos? Boulos! Se Boulos ki fè arete Arab. Se Boulos avèk lòt ekip li yo ki fè arete Arab, paske Arab al denigre tout sa prezidan te kite, e Boulos di lopital la se te pou li l te ye. Se pa t prezidan ki t ap fè l. Se pou sa yo arete l. Sètadi mande lapè. Arab t ap fè yon gwo travay pou pèp ayisyen. Men ki travay li t ap fè konsa? Travay li t ap fè, se ke li t ap esplike tout sa prezidan lèse, tout sa l kite kòm byen. E d'autre part, Arab te ka pale pou Ayiti. Li ka defann lè Ayisyen. E se toutafè nòmal, paske eta peyi sa ye. Salte, poubèl, tout bagay, polisye ap tiye moun. Tout polisye tonbe nan gang. Se toutafè nòmal pou Arab defann pèp ayisyen. M twouve Arab t ap fè yon si bèl pawòl, t ap fè yon si bèl temwayaj, mwen pa wè poukwa pou y arete Arab. M mande delibere Arab pou mwen, silteplè. Delibere Arab. Se sa m ka mande. Mèsi bokou, mèsi davans. Piske fò nou pa reflechi sa Arab di. Fò nou reflechi osi eta peyi a ye. Bandi yo, mwen menm, bandi sa yo mande yo padon. Bandi yo twòp pou Ayiti. M pa konn. Bandi yo fè plis ke Ah, bandi yo fè plis ke Arab. Arab pa fè anyen ke se bandi yo fè. Yo ka tiye moun. Mwen chita lakaz mwen, mwen wè kouman de tèt bandi koupe, de sigarèt nan bouch yo, mwen te tonbe dan lè pòm, se lopital pitit mwen te mennen m. Tèlman m te sezi. Sètadi, se ke Arab di, hein, se pa, Arab pa di anyen plis ke se ke lè bandi antrenn fè an Ayiti. Poukwa se pa bandi yo yo arete? Ke olye de Arab. Arab ap fè yon bon travay e bandi yo se yo k ap fè mechanste. Gade Izo. Hein, gade eta Izo, gade travay Izo. Izo a menm, m di se yon moun mwen tèlman pa vle tande pale l. Mwen pa ka pran sant li, kan m wè l m vomi. Vwala. Nan tout gang yo se Izo m pa ka wè ditou, ditou, ditou. Poukwa pa arete Izo? K ap sot nan machin polis. Kouman lòt la rele ankò a? Gen tèlman gang mwen pa konn non yo. Lanmò 100 jou. Gen yon lòt ankò. Boutba. Boutba. Bon, kanta Boutba menm, menm 400 mawozo. M pa sonje non yo paske sa fè lontan. M sot Ayiti depi 74. M pa menm sonje non yo. Moun sa yo, se yo ki bon pou arete, pa Arab. Se pa Arab. Se pa Arab. Arab ap defann peyi l. Menm si l di w yon mo ki pa plè w, men pa sa k pou fè pou nou arete l. Mwen gade Arab, mwen y ap pran Arab, 4 polisye oubyen 5 polisye ap mete l nan yon ti bato, men se krim. Mesye Ariel Henry, mwen swete w a laj ou rive a, pa fè w ke ou pa mouri an pè. M ta renmen ke w mouri byen. Dakò? Alò lese Arab trankil, lage l Arab epi sèl bagay m ap mande w, libere peyi a, lese peyi a, se pa lajan w pa genyen. Ou ka manje, ou ka bwè. Poukwa wap fè tout bagay sa yo? Pa bezwen fè bagay sa, li pa itil ou anyen. Fè moun ap pede rayi w, fout ou bwa kale, fè tout bagay, m pa ta renmen yo ba w bwa kale. Se yon kretyen w ye kou m, yon pèsòn ou ye kou m. J'aime pas ça. Men yon sèl bagay mwen di w, mesye, koute sa m di w la. Lese peyi a bay moun yo, demisyone, lese moun yo pran peyi a pou yo viv. Paske se two di. M pa ta renmen yon moun kou w mouri. Quand on regarde, malgre 75 ans, ou se yon jèn gason anfòm, ou se yon jèn gason ki pase konbyen tan, menm jan yon frè m ki te doktè. Hein, ou fè 10 ans la médecine, se sa, tonton? Wi, plis ke sa la médecine, kòm yon frè m, doktè Léveillé, ki mouri. Hein, m pa ta renmen w pase kou li menm. S'il te plaît, lese peyi a bay moun. Lese peyi a pou moun ke jwenn trankilite. Se pa fòt ou, pa gen anyen ki ka fèt, se pa fòt ou. M pa ka di e fòt ou, si w pa kapab fè anyen nan peyi a. Men lese peyi a, mwen menm m bezwen antre nan peyi m. Tout moun bezwen antre nan peyi yo. Tout moun ki nan dyaspora yo bezwen antre nan peyi a. Lese peyi a, bay peyi a, pou nou menm nou kapab rejwenn peyi nou. Men se ki mesaj ou gen pou Ariel? Mesaj mwen gen pou Ariel, pou di, depi 89 mwen an Frans, m pa ka retounen lakay mwen, mentnan m gen timoun, m pa ka mennen yo an Ayiti paske y a pas sécurité, fòk li lese peyi Ayiti, e kòman pou kòman, je sais pas comment dire ça en fait. Lâchez manyòk. Lâchez manyòk. Tu vois? Donc, il faut qu'il quitte le pouvoir et pour qu'il y ait aussi des élections pour réélire quelqu'un, parce que déjà, comment ça s'appelle, Jovenel, il s'est fait tuer dans des conditions, voilà. Donc, ce serait bien, hein, on sait qu'il est touché aussi dedans, donc en fait, ce serait bien qu'il quitte le pays et qu'il laisse le pays pour qu'il y ait des élections. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Ouais. Allez, allez, allez. Bwa Kale. Nous d'accord, nous d'accord. Oui, alors, bonjour. Alors moi, je suis pas haïtienne, mais je suis haïtienne de cœur parce que j'ai beaucoup d'Haïtiens dans ma vie et j'aimerais bien qu'il y ait le calme et la paix qui retournent sur cette île magnifique. Donc, de grâce, de grâce, faites attention à vous, prenez soin de vous et surtout faites la paix. Et je vous aime. Au revoir. Mwen menm, mwen rele Franklin. Mwen an Frans depi 1986. Mwen gen 3 timoun. An 2014, m te gen chans mennen yo Ayiti al konn fanmi m. E mentnan, timoun yo, yo tout adilt, yo ta renmen retounen nan peyi a pou yo al enjoy yo, manje bon ti langous nou sou plaj. E fè lafèt avèk kouzen, kouzin, matant, tonton, tout bagay. Men Ariel Henry, m ap priye w an gras, bay peyi a yon chans. Hein? Kisa w ap defann la? Pa gen ankenn moun ki vle w, pa gen ankenn moun ki renmen w. Nou menm, nou menm ki fè pati dyaspora, nou ta renmen rantre nan peyi nou, nou ta renmen al wè fanmi nou, nou ta renmen patisipe nan devlopman peyi a. Akoz de ou menm, tout bagay sa yo nou pa kapab fè l. Alò Ariel Henry, rache manyòk ou, lage pye w, fè sa w vle, men pati! Ariel, le premier ministre. Le premier ministre haïtien. Le premier ministre de Boston. Ouais, le pays, qui a pris le pays, le pouvoir en otage. En otage. Il faut partir. Il faut partir. Voilà. Ok. Ki mesaj ou gen pou Ariel? Bah, comme mes cousines, Ariel Henry quitte le pays, laisse les gens vivre, plus de kidnapping, plus de tout ce qui, plus de gangs, que le peuple puisse vivre en paix, qu'ils aient un peu de bonheur dans leur vie. Donc merci de quitter le pouvoir, car tu n'as même pas été élu. Au revoir. Henri, au revoir. Henri, au revoir. Henri, au revoir. Quitte le pays. Je quitte le pays, Ariel. Allez. Bah, moi, je suis Lara, je suis haïtienne à moitié parce que ma mère elle est née en Haïti. Et j'aimerais bien aller voir mon pays, découvrir mon pays, découvrir la beauté de mon pays parce que je sais que c'est beau, mais malheureusement bah, c'est pas possible. Ah, malheureusement c'est pas possible. Donc faut partir quoi, faut dégager. Voilà. Mesaj pou Ariel Henry. J'ai pas de pleurer. Non, c'est bon. Parfait, chérie. Non, ton nom. Le nom, le nom. Karen. Ah, c'est bon? Oui. Bon, bah, comme tout le monde a dit, on a besoin de pouvoir profiter du pays, de retrouver sa beauté, sa joie, son ambiance. Donc, au revoir. Voilà, c'est bon. Ok, ok. Il y a la Karen qui arrive là. Le message là pour Le message. Le ministre de facto. Alors, il n'a pas été élu par le peuple là, il est de facto. Le Voilà. message à lui. La légitimité d'un gouvernement ou autre se fait par le peuple. S'il n'a pas été élu, il n'a aucune légitimité. Là, ça s'appelle du despotisme. Ça s'appelle tout ce que l'on veut, le régime totalitaire. Donc, installez des élections, faites vivre le peuple et faites tout pour que le peuple puisse se développer correctement. Mwen voye mesaj la pou Tete, Theriel, Mesye Theriel. Mwen toujou ka koute mesaj ou. E an toujou ka kontan sa w ka pale. Mwen felisite w pou tout sa w ka fè pou peyi a. Mwen fyè de ou menm. Sètadi ke Ariel Henry a laj li rive a, mwen ta renmen ke Ariel Henry reflechi pou kite pouvwa a. Paske twòp moun ka mouri. Twòp moun ka soufri, menm nou menm, mwen a Pari, mwen an Frans, mwen bezwen al nan peyi mwen, mwen pa kapab ale. Menm pitit mwen, pitit pitit mwen, yo vle ale nan peyi a, yo pa ka al nan peyi a. Poukwa? Se paske gen twòp gang. Moun ka mouri, moun ka mouri, moun ka soufri, yo ka koupe tèt moun, gang yo ka tiye moun. Gade yon ti bandi konsa ki sou yon lanmè k ap mache tiye moun. Pran bato pou tiye moun. Alò TT, m ap poze w kesyon, mwen voye mesaj la ba ou silvouplè pou konseye Ariel Henry, eseye voye mesaj la pou tande mesaj mwen, pou li kite pouvwa a, paske m gen pitit, ti pitit mwen, ti pitit mwen ki bezwen rekonèt peyi mwen an Ayiti. Paske m ap viv an Frans depi a laj de 26 an, e mentnan m gen 72 an. Nou bezwen al nan peyi nou, nou menm dyaspora. Ni gang yo pran konsyans, nou se frè e sè. Kite peyi a an pè, kite peyi a pwòp, twòp fatra. Nou bezwen retounen nan peyi nou, se sa nou bezwen. Men sa Ariel Henry. Sur Haïti. Toi qui voudrais aller en Haïti et qui ne peut pas parce que la situation du pays est très critique. Moi, je trouve que c'est dommage. C'est dommage qu'en Haïti, il y ait des situations qui sont graves, qui empêchent le pays d'avancer. Par exemple, ma grand-mère, qui elle est haïtienne, elle voulait aller en Haïti depuis octobre. Elle peut pas y aller, elle repousse son billet. Parce que malheureusement, en Haïti, c'est pas accueillant. Et moi aussi, je suis un jeune, je suis haïtien et j'ai jamais été en Haïti. Et j'aimerais bien y aller, mais malheureusement, voilà. Ariel, Bwa Kale. Di l ankò, di l ankò. Ariel, Bwa Kale. Bah, en fait, moi, ce que j'aurais aimé dire, c'est que la situation d'Haïti est très critique. Elle est même désespérante. Et c'est vrai que nous, on a vraiment à cœur de pouvoir aller dans notre pays de cœur, hein, notre pays de, mais en fait, la situation, elle est trop compliquée et c'est même triste parce que quand on voit la souffrance des gens, alors que lè nou gade Haïti, il y a très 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 longtemps, Haïti c'était la perle des Antilles, Haïti c'était un pays qui était tellement beau, magnifique, moun yo t ap viv byen e lè ou wè condition de vie moun yo actuellement, c'est ça. Mwen préféré pa panse à ça parce que c'est trop douloureux. E nou gen menm santiman, nou gen un grand sentiment d'impuissance, nou menm ki an Frans. An menm tan, nou priye Bondye, nou konnen Bondye ap aji, men nou pa konn kilè Bondye ap aji. Il faut vraiment, vraiment situation Haïti changer parce que ça peut plus durer. C'est vraiment insoutenable. M pa ka pale dirèkteman a Ariel Henry paske m gen menm lenpresyon l pa ka fè anyen pou peyi a. Se yon état d'esprit général. Fò tout moun kole tèt yo ansanm pou yo ka reflechi a èske yo ta renmen Ayiti kontinye nan eta sa, paske se pa bon. E menm moun yo k ap fè, menm moun yo, paske bagay ki fè m plis mal nan sitiyasyon Ayiti, se de wè ke pwòp frè k ap tiye. Se kòmsi de frè k ap tiye antre, e mwen, pou mwen, c'est inconcevable que des Noirs entre eux s'entretuent alors que ce sont des frères et yo devait, yo ta prefere yo met tèt yo ansanm pou yo avanse, paske nan sitiyasyon sa, se pa avanse y ap avanse, se rekile y ap rekile. Genlè menm se yon malediksyon y ap mete sou peyi a. Franchman, fò nou fè yon bagay pou Ayiti paske c'est grave, c'est critique. Et j'ai vraiment, mwen vrèman gen à cœur ke sitiyasyon ayisyen yo avanse, chanje. Bon, ben voilà, ben, mwen, an pa antiyè, an pa ayisyen, men an se antiyè, donk sa ka konsène mwen, paske manman madanm an mwen, se an ayisyèn. Donk, an ka vwè ke se pwoblèm Ayiti, se an pwoblèm ki ka touche yo. E sa ka touche nou osi endirèkteman. Donk, prezidan an, mwen ka panse ke a un moment donné, fo di stop, fo nou mete, comment dire, fo nou mete bon sans an nou an plas. Bon sans. Pou nou fè an sòt ke nou, swa nou ka tchenn an men yonn lezòt e nou ka fè peyi a avanse, ou si ou pe pa fè, ben, ou ka lese laplas pou an lòt. Mais faut que ça arrête, quoi. Voilà, c'est tout. Moi, j'étais en Haïti en 91, tout allait bien. Donc, bon, je souhaiterais que ça aille mieux. Non, mais ka konprann kreyòl la. En Haïti en 91. Donk, peyi a te bon. Alòske an te menm vle enstale mwen an Ayiti, fè an antrepriz. Men avèk tout sa ki pase, la, an lese tonbe. Donk, an ka swete pou an ni fanmi an Ayiti, que ça aille mieux, pou an te retounen ankò. La situation en Haïti, elle est triste un peu, hein. Parce que moi, ça fait longtemps que je vois des photos d'Haïti. J'aimerais bien passer des vacances là-bas, mais on peut pas y aller. Donc ça fait un peu beaucoup, ça fait mal à mon cœur. Parce que c'est une partie de ma culture, je peux pas la voir. Mais j'espère que ça va s'arranger. Je sais pas comment ça peut, parce que je connais pas trop l'histoire géopolitique, mais j'espère que ça peut s'arranger. Je pense qu'il faut mettre des choses en place pour changer la situation.